yo, paske ou fè nou konprann atravè kantik la, e fò nou ba w glwa nan pwoblèm yo, lè n ap travèse vale yo, e fò nou kapab rete bò kote w an depi de tout lè sikonstans. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Wi, an depi de tou, pa gen lòt moun ankò pou n kapab bay glwa, pa gen lòt moun ankò pou n kapab rakonte pwoblèm nou yo, paske nou reyalize si se Bondye, lòske nou pale avèk li, li pa met pawòl nou nan lari, li pa met pawòl nou, e alelouya glwa, li pa met pyès pawòl nou avèk pyès moun, paske li menm sa l di, e sa li di avèk bouch li, li menm li akonpli l avèk men li. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Wi, sa vle fè nou konprann, se nou nan moman difisil yo, e zanmi kite w, e tout moun abandone w, men yon sèl moun ki pa abandone w, ki pa kite w, li rele Jezi. An nou di Jezi. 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 Nou reyalize, dans le nom de Jésus gen fòs, dans le nom de Jésus gen viktwa, dans le nom de Jésus gen gerizon, dans le nom de Jésus gen tout sa ki bon, e se poutèt sa nou p ap janm sispann di Bondye mèsi. E kounye a la nan moman sa, kote ke nou pral di Bondye mèsi pou lavi ke l ba nou, lefèt ke l te ba nou opòtinite pou nou kapab la, e an chè e an òs, kote n ap ba l glwa, nou pa bon pou sa, e pa bon nou. Lè n reyalize nan semèn sa a, konbyen aksidan, konbyen moun ki gentan mouri, men si nou menm n ap viv ankò, se gras a Bondye. Ann di alelouya! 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 Sa vle fè m konprann, an depi de tout lè sikonstans, pwoblèm yo ap toujou vini. Pa p janm pa gen pwoblèm, men lòske nou fikse zye nou sou Jezi, e nou menm nou va gen viktwa. Ann di alelouya! Alelouya! Wi, kretyen, se yon favè, se yon privilèj pou nou, pou nou kapab la maten sa a. Gen moun ki ta renmen la, men ki pa jwenn opòtinite, ki pa jwenn chans. Paske lè n gade, gen movèzespri k ap lite ansanm avè w. L ap di w konsa, vin legliz, l ap di w ret lakay ou. L ap di w vin legliz, l ap di w ret lakay ou. Men nou menm, nou kapab surmonter le mal par le bien, nou kapab la, se yon viktwa, se yon gras, se yon favè, se yon privilèj ke Bondye fè nou. An nou reyalize, e an depi de tout bagay, kisa Bondye fè pou nou pandan semèn sa a. Ann leve men nou, ann adore Bondye, ann apresye non, ann apresye Bondye non, paske l merite glwa. Amen, amen, amen. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Alelouya, glwa. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè, mèsi Jezi. Alelouya. Wi, n ap kontinye e priye pou chak moun ki ta sipoze la. Lè nou voye zye bò kote nou, si n pa yon frè nou, nou pa yon sè nou ki ta sipoze la, n ap leve l nan lapriyè, n ap priye pou li, pou Bondye kapab pwoteje l kote ke l ye a, pou Bondye kapab gade l, pou Bondye kapab fè l gras, pou Bondye kapab mete l an kominikasyon, paske l konnen jou sa a, se yon jou espesyal li ye, se yon jou a ne pa rater. Wi, se yon okazyon ke nou menm nou fèt pou nou toujou la. Menm lòske nou menm, lè aktivite travay la, nou toujou gaye sa e la, nou p ap janm dòmi. Men de menm osi, lòske pou nou kapab vin nan tanp Bondye, pou nou kapab ba l glwa, se yon onè, se yon privilèj. Ann leve vwa nou konsa, ann priye Bondye. Pè, dans le nom de Jésus, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou mizèrikòd ou ban nou. Pè, ou pa janm abandone nou, ou pa janm kite nou sèl, ou pa janm kite nou sèl. Ankò, ann di ansanm, mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou. Mèsi pou amou. Mèsi pou levanjil. Mèsi pou levanjil. Mèsi pou levanjil. Seyè, mèsi paske li di sa. Ankò nou di mèsi pou chemen nou pase san gade, san malè. Ankò nou pase yon trè bòn sware. Ankò nou di mèsi. Epi mèsi, nou di Seyè a, nou di mèsi pou sèl ki ban nou, lòske nou te chwazi vini nan tanp Seyè a, kote ki gen lapè, lajwa, lanmou ant youn ak lòt. E ti konsèy ke m ap ba ou, non sèlman ou vini lakay Seyè a, e si ou vle pou Seyè a sèvi ou, e mache avèk ou, premyèman, gen krent pou Seyè a, respekte Seyè a, renmen Seyè a, apresye Seyè a, kaboba devan li, avèk sa, li va yon sous benediksyon nan lavi nou, answit, li va yon pwoteksyon pou nou moralman e fizikman. E mwen mande si ta gen yon vizitè, dimwens yon vizitez ki vini pou la premyè fwa, silvouplè, kab kanpe. E si ta pa gen, mèsi, gen yon vizitè. Non, mwen se Patrick. And I have my own church in Boston, and I just came down here to visit my dad. So I came. To visit. Mèsi. Mèsi. Mwen remake li pa pale kreyòl, e si gen yon lòt ankò, wi, à la gloire de Dieu, et salut l'église. Si pa ta gen yon lòt, n ap pase pou lòt sèvis, lòt pwogram. Si pa gen, tout moun, se moun lakay. Mwen kontan paske yo te fè efò pou vini lakay Bondye, vin adore an espri e an verite. Bondye beni w. Amen. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Semèn dènyè la, m santi kò m pa t bon. Mwen se yon moun, jodi a, si pa t Bondye, pa gen moun ki t ap rekonèt mwen. Paske m sonje ke premye oktòb 2013, m te rive Bennington, mwen te opere apendisit, m fè 2 mwa lopital. Yo fann mwen, tout moun konnen sa, m pa t ap la jodi a. Chak fwa kote m pase, mwen bay Bondye glwa nan yon chan, men m pa abitye avèk chan yo isi, m pa ka chante yo, m poko ka aprann yo. Men m gen de chan mwen vle dedye yon chan pou Bondye. Paske mwen rive nan yon laj, se Bondye m ka bay glwa, m pa gen anyen ankò deyò m ka fè. Tout vizyon m se sou kont Bondye l ye, m pa gen anyen ankò. M deja marye, m gen madanm mwen avèk mwen, m gen pitit mwen gran, m pa gen okenn wout ke m fè, se Bondye m ap sèvi. Mwen pa gen bon vwa, men chan an mwen dedye l paske m chante pou laglwa de Dye. Amen. À Dieu soit la gloire par son grand amour, dans mon âme noire, s'est levé le jour. Jésus, à ma place, mourut sur la croix, il m'offrit sa grâce et ténébreux espoir. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Terre écoute sa voix. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, monde réjouis-toi. Ô pays des ô Père, Jésus vainqueur, qui toute la terre chantons son bonheur. Et Jésus, sa joie, remplit notre cœur. Qu'il porte en voix tout notre bonheur. Selon sa promesse, Jésus changera derrière l'allégresse quand il reviendra. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, terre écoute sa voix. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, monde réjouis-toi. Ô venez au Père, oui, Jésus est vainqueur, que toute la terre chante son bonheur. Céleste patrie, mon cœur pense à toi, oh mon âme unie à Jésus son roi. Bénis sans cesse le grand Dieu Sauveur, qui dans sa allégresse sauve les pécheurs. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, terre écoute sa voix. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, monde réjouis-toi. Ô venez au Père, oui, Jésus est vainqueur, que toute la terre, oui, chantons son honneur. Lapè Bondye avèk nou. Amen. Chante lontan, Bondye avèk nou. Lapè de Dye avèk nou. Amen. Mwen di Bondye yon gran mèsi. Se pa mèsi ankò pou m ta di li. Si te gen yon lòt mo ke mwen te ka ranplase pa mèsi an, se sa pou m ta fè, se sa pou m ta di. Paske le 21 mars lan ki sot pase an, m al dòmi epi le 22 m pa t leve. Vin leve 9 jou pli ta. Depi lakay mwen, lè mwen sot nan travay, se tib yo te mete pou m te respire. E m te antre ladan yon koma pou 9 jou. Men se pa te tan pa mwen, Jezi leve m bak. M fè 4 jou ankò nan ICU, epi m fè yon mwa lopital. Aprè yon mwa lopital lan, mwen si tèlman t anfle, mwen gen pye goch lan ki te anfle si tèlman m pa t kab mache epi l te kòmanse nwa. Tou nwa nèt. Sa k pase akoz de sansasyon ke m pa genyen nan òtèy mwen yo, mwen te pase sou yon agraf, yon stapler yo, li staple de toes mwen yo ansanm e m pa konn depi ki lè sa fèt. Men li gentan vin fè enfeksyon ke li te monte nan san m. M al lopital, m pran fè yon semèn lopital ap pran antibyotik 24 sou 24. Then yo voye m lakay mwen. M di mèsi Bondye paske yo te gentan schedule surgery pou yo te ka koupe pye goch lan paske enfeksyon an te mal. Men lè yo gade, yo wè ke avèk antibyotik yo, mwen fè mye. Yo voye m lakay mwen, m fè 2 semèn avèk on line e m t ap mache avèk on bag ki gen sewòm antibyotik ladan l ke m administre pou tèt pa m pou 2 semèn edmi. E aprè 2 semèn edmi an, lè yo te retire li, Dieu soit loué, lè m al ladan kay òtopedik lan, li di m li pa konnen kisa m fè, li pa konnen kijan fè ke pye a la toujou, paske menm tounen m pa bezwen tounen wè l. Bondye m nan te gentan fè tout sa te sipoze fè ki fè ke pye an la, menm si ke òtèy lan ki te afekte an, pa ka plwaye e l rete tou nwa, men m konnen Bondye ap fè l pran koulè an bak, paske si se pa sa, se te bwi nou t ap tande sè Rejin pase. E m pa konn kijan pou m bay Bondye m nan glwa, paske chak lè m antre an 2011, se te menm bagay lan, m antre ladan yon koma. E li retire m ladan l. Men ane sa ankò, se de mèm. Men m toujou kanpe. M kanpe se pou m ba l glwa, onè li menm sèl merite. Si yon moun wè ke m ta nan machin, wè m ap leve men m anlè, m ap louwe, se pa mizik mwen genyen non. M ap louwe pou kont mwen, se pa fòl mwen fòl. Se paske m ap sonje kote Bondye m nan pran m e kote m ye kounye an. E m pa la pou anyen pou mwen ba l glwa. Paske, first and foremost, se poutèt sa li te kreye nou. E mwen menm, j'ai l'intention, pami tout moun ki genyen, byenfè li yo sifi pou mwen e mwen sipoze ba l glwa. Mwen di Bondye mèsi. I really don't know what else to say because se sèl mèsi an m ka di l e ba li glwa, onè ke li menm sèl merite. Paske doktè yo pa konprann kijan m fè la. Yo pa konprann kijan fè pye goch lan still la men m kanpe sou li. E even though talon mwen yo se te ale chak semèn ladan wound care pou yo te panse yo, paske chak lè m ale yo koupe yo ankò pou yo blese, pou yo ka e panse yo back. E Bondye fè kounya yo geri. Se sèl Bondye, paske avèk yon sik, menm nan lopital lan lè yo te tcheke l, yo pa t kab wè ki wotè l ye, paske l annik make high. Lè yo t al nan san, yo te wè l te pi plis ke 1000. Men Bondye m nan gran. Bondye m nan mèvèye. Si n ap di l mèsi, si n ap sèvi l, sèvi l tout bon. Paske, kòm Bib lan di nou, li menm ki te la yè la, li la jodi an, e li la forevermore. Paske sonje l te leve Laza. Lè l te leve Laza, li pa t leve Laza paske li te leve Laza pou glwa li. Paske li te konnen sa t ap rive. E li te tande bwi ke Laza te malad. E Laza te gentan nan tonbo 4 jou santi. E li te annik di Laza leve, Laza leve l mache. Ke Bondye fè sa pou Laza, e l fè l pou mwen. E mwen menm, se pa di m ap di tout moun ki ta vle, al nan Wayne Hospital, al nan Regional Center of Samson, n ap jwenn record yo, ke sa mwen di an, ke yo ka pwouve l. Al nan Wayne Wound Care, pou yo wè depi ki lè m ap mache, pou yo ka panse pye m. E men kounye a m met soulye, m pa t kapab met menm sandal, paske sa chosèt sèlman m t ap mache, men Bondye m nan gran. Mwen ba l tout glwa, onè li menm sèl merite. Si n ap sèvi li, pa sèvi li a mwatye. Pa di n ap ba l mwatye. Si nou ba li tout kè nou, l ap fè dè mèvèy ke nou pa espere, ke nou pa ta panse. Mwen di Bondye mèsi ankò. Que la paix de Dieu avèk nou. Amen. tou. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Lè m te vini, deja fè 15 jou. Lè m te vini la, se te yon zonbi, yon mò ki te kanpe nan mitan nou. Men nou pa t wè sa. Mwen menm, m te santi m pa t byen. Kote m te santi de tèt mwen, de zòrèy mwen te chaje, m pa konn sa k te nan yo. Men pandan lè Bondye te voye doktè yo sou mwen, kote m te kanpe la, pa t gen moun ki tande bagay sa, se mèvèy pou nou tande kouman gwo kout loray ap soti nan zòrèy mwen. M te gen youn ki soti la, youn soti la. Gwo kout loray, se men bagay sa si te gen moun ki te tande, gen moun ki t ap kouri. Men se mwen ki te mèt ye, mwen ki tande. Aprè sa ankò, m vin santi yon bagay ki fè pouch ankò, pouch ankò. Sa fè 4 grenn bal m te gen nan zòrèy mwen, san ke m pa gen moun ki tire m, m pa gen moun pou sèlman m tande loray ap sot nan zòrèy m pandan n ap priye pou mwen. Mwen di nou mèsi pou sa Bondye fè pou mwen, pou sa l ap fè pou mwen, pou sa l ap kontinye fè. Paske m konnen mwen menm m pa dwe, m pa achte, m pa prete. Bondye peye tout dèt mwen yo. M vin nan North Carolina, m pa rekonèt moun North Carolina. Men mechan, mechan vin lonje men sou mwen. Men pliske m ap priye, paske lè w kache anba zèl Bondye, lè mechan konnen se avè w y ap vin annafè, epoutan se tèt yo y ap vin tire. Kote m pa t ka leve men sa, m wè men men an wi. Men men an Bondye, men men an. Epi, kounye a pandan lè m ap soti devan an, pa t gen legliz la ankò. Kretyen, m santi yon dife, m santi yon bagay ki soti dèyè tèt anm la. Yon bagay ki deplase, ki fè pouch, yon dife. M santi l antre la, do m cho, rad la cho. Men m di Bondye mèsi, paske fè m di Bondye mèsi, m redi mèsi ankò. Paske si m pa t ap priye, m t ap mouri. Si m pa t ap priye, Bondye t ap kite yo pran m. Si se nan bal m te soti nan wout la, lè m te pran kou a, lè zonbi a te vin bat mwen, lè yo te voye zonbi a vin bat mwen. Si se nan bal m t ale, m t ap mouri. M di Bondye mèsi. M redi mèsi ankò, paske Bondye pa bezwen anyen nan mwen, sèl di mèsi. Bon, kretyen, si nou ta tande bagay sa a, m pa t janm konnen si m te gen bal, si m te gen dife sou mwen. Pandan lè m rive lakay la, m ay foure aplikatè nan zòrèy m, m pa gade. Ti bèl bagay sa te bloke nan zòrèy m, m pa fè sa. Gade, lè m met aplikatè, m pa wè kras dlo. Aprè sa, m tande yon bagay ki fè boom, sot ankò nan zòrèy m. M pa janm gen anyen ankò. L ale o non de Jezi. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. Li mouye do pye m, men men an, men men an, men men. M pa gen anyen ladan ankò, m pa ka benyen, m pa ka benyen, m pa gen anyen ladan ankò. Mwen di Bondye mèsi, li peye dèt mwen yo, li peye dèt mwen yo. E men sa k te ban m kou a, m konnen nan men Lesenyè, ou Satan pa konn manyen pitit Bondye, pou Bondye pa pran men sa pou li jije men an. Paske mwen, m pa konnen m fè anyen nan North Carolina. M gon sè kay wè m, sè a mete m ap touse, m ap touse, m ap kriye depi lontan. Sè a di m konsa, se nan mari moun yo wi yo ba w kou a. M di mèsi Jezi. M di mèsi Senyè, m pa di l ankò, m pa ba l repons. M di mèsi, paske m konn son mesye k vin avè m North Carolina. M pa konnen Senyè, m pa konnen m nan anyen. Lajan p ap fè m fè tenten menm si m p ap travay. M ap pito mande, m p ap fè tenten. Mwen m konnen m ap kenbe Bondye m nan la pou jiska lafen. Ni m bon, ni m pa bon, ni m nan mizè, m ap kenbe l la paske m konnen se li menm ki mèt mwen, m pa gen lòt mèt ankò. Amen. Senyè, gras Bondye avè w. Se pa la men de Letènèl, jodi a m ta deja kote m òdone a. M di Bondye mèsi. M te chante pou glwa Bondye. Lè Bondye fè yon bagay pou ou, ou bezwen chante ba l glwa. Nou p ap voye pwen. Men n ap chante pou kote Bondye pran nou, pou kote l mete nou pami moun k ap fè efò. Nou bezwen ba l glwa. Mwen p ap sispann beni non li. M p ap janm sispann egzalte non li. M p ap janm sispann beni non li. Pou tout sa li fè pou mwen. Mwen te malad,. non de Jezi. Yes. Lajan sispann koule non li. Alelouya. Mwen te malad. Jezi, geri mwen. Mwen te nan prizon. Li delivre mwen. Alelouya. Alelouya. M pa kab sispann louwe non li. E pa vle pèp. Praise the Lord. Alelouya. Li te mèt nan è kondisyone oubyen nan chalè, n ap louwe non li. Alelouya. Amen. È kondisyone nou gate nan semèn nan, gen pwoblèm sistèm elektrisite anndan. N ap swete ke nan semèn nan nou pran swen sa. Amen. Donk, kanmenm, n ap louwe Bondye. Amen. Amen. Donk, n ap mande ou soufri ansanm avèk nou. Donk, nou swete dimanch pwochen, si Dye ve, tout bagay gentan ranje. Men si sa pa ta fèt, donk, n ap eseye bay plis è, plis vantilatè toujou. De sòt ke pou ke nou kapab pa mouri nan chalè la, hein. Amen. Glory, glory. Sa fè nou sonje Ayiti, ti kras, sa w di? Amen. Donk, nou vrèman kontan tande temwanyaj sè Regine, nou kontan wè li. Donk, nou vrèman renmen li, nou apresye li. Pitit legliz la, avèk frè Lemoine, nou kontan wè li, kontan wè li maten an. Donk, pa bliye priye pou pè Joinville. Donk, bezwen priyè, mwen ki ap avanse nan laj, donk, priye le Senyè pou li menm. E nou kontan wè tout moun ki la maten an. E sou la pou la premyè fwa, donk nou kontan wè nou, jèn gason Si misye pa soti, misye toufe, wi. Se pitit frè Lemoine. Ou kapab wè yo vrèman sanble, hein. Si pa soti, toufe. Nou kontan wè li. Donk, e byenveni nan mezon le Senyè. Nou kontan dèske nou gen evanjelis Hérold ki ansanm avèk nou maten an. Donk, nou vrèman kontan wè l. M pa menm sonje si l, se pa la premyè fwa l vin nan zòn nan. Donk, e malgre ke evanjelis Hérold genyen nan tout blòk sa yo ki la, li gen yon blòk ladan li. Amen, paske se youn. Donk, lòske nou te lòt bò a, epi l aprann, li tande ke n ap gen pou n achte isit lan. Donk, li te bay benediksyon pa l. Amen. Donk, nou vrèman apresye sa. Nou poko janm vin wè nou kote nou ye. Amen. Men se youn ki te bay kòb pou ede mwen achte isit lan. Nou vrèman apresye l. Se pwopriyetè Trinity Market ki nan Pollock Street lan. Li kontan avèk nou maten an. Donk, n ap kite ke l pran libète li. Amen. Ke Bondye beni nou. Amen. Alelouya. Tande mwen, chante avè m. Pa gen pou pè. M ap swiv li, san mwen pa janm pè. Li la mwen. Mare mwen, pa gen pou pè. Kris M ap swiv li, san mwen pa janm pè. Li la. Bondye? Ki valè ki Bondye? Ki valè ki Bondye? M adore w Jezi. M adore w Jezi. M adore w Jezi. M adore w Jezi. Pi gwo feblès lakay mwen, lè ke m ap chante pou Bondye, m santi m anvi kriye. Èske legliz la la? M anvi kriye pou Bondye, paske se yon reyalite ki nan kay la. Se yon reyalite ke n ap chante a. Levanjil la tèlman reyèl. M raple m ane pase m al Ayiti, m al preche 2 semèn revèy. Lè m te pastè Boyon, legliz kote m al preche 2 semèn revèy lan, gen 3 legliz nan zòn nan, pa gen yonn nan legliz yo ki kolabore ansanm pou travay pou mwen. Epi, nan gwoup mwen ye a, m reyini ak gwoup lan, m pale avè yo. Epi m pran gwoup la, m ale nan yon lòt legliz, kote ke legliz m ale a, se legliz sa ki gen plis moun, se legliz sa ki pi byen kanpe, se legliz sa si yon moun te vle fè yon bèl bagay, yon bèl antèman, se la pou al kanpe pou moun ka wè w. Epi m pran gwoup mwen ye a, m ale nan legliz lan, apre m fin metrize yo. Lè m rive nan legliz lan, legliz la akeyi nou, yo resevwa nou byen. Otomatikman nou antre yo ba nou mikwo a, yo di nou fè sèvis. Èske legliz la la? Amèn! Leseyè te itilize m, m beni kè pèp la. Anviwon on mwa la, legliz sa envite m m al preche 2 semèn revèy pou yo nan mwa sa. Èske legliz la la? Sa vle di, M vle montre w si nou ta vle fè levanjil mwen avè w, gen payen k ap konvèti. Paske moun nan ki pa resevwa pandan ke l ap fè levanjil, se paske l resevwa levanjil la mal. Èske legliz la la? Ou menm ki gon, on di clairvoyance de Dieu, ou sipoze apwoche bò kote l avèk dousè. Èske legliz la la? Pou l ka wè tout sa w gen de byen, de bon lakay ou. Ann di mèsi Seyè. M ap envite w kapab ouvri Bib ou avèk nou nan 1 Korentyen chapitre 12. N ap kòmanse apati di douzyèm vèsè jisko katòzyèm vèsè pou laglwa de Dye. 1 Korentyen chapitre 12, vèsè 12 jisko vèsè katòzyèm. Bay mikwo an ti vole pou nou, silvouplè. Jisko katòzyèm vèsè pou la glwa de Dye. Comme le corps est un et a plusieurs membres, et comme tous les membres du corps, malgré leur nombre, ne forment qu'un seul corps, ainsi en est-il de Christ. Nous avons tous, en effet, été baptisés dans un seul esprit pour former un seul corps, soit juif, soit grec, soit esclave, soit libre. Et nous avons tous été abreuvés d'un seul esprit. Verset 14. Ainsi, le corps n'est pas un seul membre, mais il est formé de plusieurs membres. Fèmen zye w. Seyè, nou beni non w. Nou di w mèsi pou pawòl ou, Seyè. Menm jan nan Egzòd chapitre 3 ou te rele Moyiz, e apati de chapitre 19, ou ta pral bay Moyiz lè di kòmandman. Di kòmandman sa te siyifi kòman pou pèp la mache avèk ou, kòman pou pèp la swiv ou, kòman pou pèp la sèvi ou. Men maten nou pa gen mòn Sinayi devan nou, men nou gen legliz. Anpe de tan n ap pase la maten an, Bondye n ap mande w, ou va itilize nou, konekte nou avèk syèl la, pou ke chak moun ki la kapab gen yon grenn pawòl pou y al lakay yo. O non de Jezi. N ap di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Sijè ke n ap trete pou maten an, se inite nan legliz, yon resous ki poko eksplwate. Ann di sa avè m. Inite nan legliz, yon resous ki poko eksplwate. Repete l avè m ankò. Inite nan legliz, yon resous ki poko eksplwate. Ki moun ki wè foto la sa? Ba l avè sa. Inite nan legliz, yon resous ki poko eksplwate. Di nou se yonn nan Kris. Nou se yonn nan Kris. Ki kote? Nan Kris. Inite nan legliz, yon resous ki poko eksplwate. Kisa yon resous ye? Yon resous se yon rezèv, yon ekonomi. Machann yo konn sa m ap di a. Èske legliz la la? Nou di yon resous se yon rezèv, yon ekonomi. Sa yo rele aryè boutik, sa w gen rele depo a. Èske legliz la la? Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Yon bagay ke m gen yon kote sere oubyen an rezèv, lè m jennen pou m al foure men pou m pran. Ann kriye alelouya. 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 Tankou Ayiti. Nou gen anpil richès, anpil resous. Èske se pa vre? Èske nou pa gen anpil resous ann Ayiti? Anpil byen, se vre. Men malerezman, nou pa ka eksplwate byen yo. Nou gen resous nan peyi a pou chak abitan k ap viv nan peyi a te kapab jwenn mwayen pou yo viv. Èske legliz la la? Men, malerezman, resous yo la, nou pa ka eksplwate yo. Gen bagay ke n ap soufri antre nou ki te kapab rezoud, poutan yo rete demere anndan peyi. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Gen bagay, gon bagay m konprann. Tout sa w gen ou pa eksplwate l, li vin kreye yon pwoblèm lakay ou. Èske legliz la la? Wè, lè l kreye pwoblèm nan, ou pa wè afè pa w ankò, ou pa wè sa k bon lakay ou ankò. Èske legliz la la? Se afè moun ke w ap veye. Se afè moun ki enterese w. Ou pa konn wè gen moun ki gen bagay, li gen bagay la lakay li vòlè l bay yon lòt moun. Èske legliz la la? Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Gen moun ki chita la maten, Bondye fè yo gras. Men ou pa ka wè gras la nan yo paske yo pa viv nan liy gras la. Yo pa viv pou yo konsève, pou yo jwi gras la. E tout ou pa dakò pou fè levanjil, bouton ap vin pi long. Èske legliz la la? Pwoblèm yo ap vin pi plis. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Viv levanjil. Viv levanjil. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Yo sitèlman jalou. Yo sitèlman awogan, ou pa ka wè gras Bondye lakay yo. Paske benediksyon an pa eksplwate. Yo pa viv pou konsève e jere benediksyon. Jounen jodi a, olye kretyen yo chèche Bondye, se lajan, travay. Èske legliz la la? Ki ap chèche. Etan ki la Bible nous dit, nou dwe chèche bagay anwo yo dabò. Amen. Ki pwoblèm nou? Swaf nou pa janm pase. Ou toujou jwenn moun ap chèche kite vòlèbòl ale Smithfield. Kite vòlèbòl ale Smithfield. Sa vle di pwoblèm yo rete demere. Paske ou ba yo premyè plas nan lavi w. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Se menm jan anndan legliz la, inite a se yon resous ke nou genyen e ke nou pa eksplwate. Èske legliz la la? Pa lefèt ke nou pa eksplwate anpil resous ki anndan legliz la, gen bagay ke n ap soufri, gen ti pwoblèm ki te ka rezoud antre nou, poutan y ap kale nou. Amen. Qu'il est béni soit l'Éternel. Qu'il est béni soit l'Éternel. Nou di gen bagay n ap soufri antre nou, yo rete demere. Poutan, pwoblèm yo te soude. Men Seyè te enspire nou sou kòman lavi legliz yo ap dewoule jounen jodi a. Kisa? Nou veye masisi yo k ap mennen, lesbyèn yo, se yo k ap mennen. Èske legliz la la? Ann di mèsi Seyè. Men Seyè te enspire nou kote nou ta pral ekri sur le fonctionnement de l'église. Kòman legliz yo ap fonksyone. Èske legliz la la? Kisa nou te ekri? Nou te ekri, Atansyon pou n pa fè kòve nan levanjil la. Kòm nou konstate jounen jodi a, nou reyini se vre, men nou pa ini. Nou fonksyone yon jan pèsonèl. Chak moun ap regle zafè pa yo. Zafè kabrit pa zafè mouton. Konsa pwoblèm yonn se pa pwoblèm lòt. Chak koukouy klere pou zye l. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Bagay sa a fè m soufri anpil. Paske gen anpil, anpil ti pwoblèm nou te ka regle byen fasil, poutan y ap kale nou. Tandike pwovèb la di, Men anpil, chay pa lou. Nan zafè inite a, nou peche kontre prensip legliz la ki se yon sèl kò, ki se yon sèl kò an Kris. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Di nou se yonn nan Kris. Nou se yonn nan Kris. Nou se yonn nan Kris. Nou pa de, nou pa twa. Nou se yonn nan Kris. Di sa, di sa, di sa. Nou pa de, nou pa twa. Nou se yonn nan Kris. Etanke yon sèl kò an Kris, kò a li fòme de plizyè manm. Men tout manm yo met ansanm pou fòme yon kò, ki è le kò de Kris. Èske legliz la la? Criez béni soit l'Éternel. Criez béni soit l'Éternel. Jodi a, pou n rete soude nan kò Jezi, fòk nou aksepte renonse a tèt nou. Èske legliz la la? Bliye ki moun ke w ye pandan w ta la. Èske legliz la la? Paske si n ap gad ki moun ke m ye pa rapò avèk byen m genyen, m pa vle chita la, pastè Paul. Èske legliz la la? Fòk nou bliye, renonse avèk nou. Paske Jezikri di, tout moun ki vle swiv mwen se pou bliye tèt ou. Èske se sa la? Ou pa ka gad ki moun ke yo pou w fonksyone avèk madan pastè Paul. Paske ou fè pi gwo klas ke li. Èske se sa la? Se ou ta dwe kanpe la pou ap preche levanjil. Vwala ke se li k kanpe pou ap di men sa pou fè. Paske levanjil la pa gen towo ladan l. Fò w dakò defèt. Retire moun ke w ye a. Ki dakò levanjil. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Paske toutan w ap moute, Kris ap desann. Se konsa li ye. Ou pa ka towo epi w vle pou Kris pwisamman egziste nan vi w. Tout on wè w gwo ke pas ke moun wè sou chè yo, ou pap janm bon. Kris ap desann ou pi ba. Paske se yon otorite ki sou tèt ou a. Lesyèl konn moun sa yo la kote w wè yo ye. Ou wè pandan m vin la, m di m pap deplase pou sistèm pran pa di m kote frè kote lekòl dimanch lan la. Paske m pa vle peche. Mesye, remake frè ki konn fè lekòl dimanch lan wi. Pastè Rosemond. Exactement. Fò nou di pou n pa peche. Paske Bib la mande pou nou veye sou lèzot. Èske se sa la? Fò n veye sou ou. Depi yon moun pa dakò pou egzòte l, li poko nan liy pou l fè li jwenn nan. Li poko nan liy nan. Se pase l ap pase. Pase l ap pase. Èske se sa la? Se pa kan w wè machin ap anbake, epi gen moun k ap pase k ap poze kesyon. Se yon moun konsa l ye. Paske levanjil la mande fò, si m pa wè w, fòk m konn ki rezon fò m pa wè w. Èske legliz la la? Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Se sa k fè Kris fè nou konnen nan levanjil. Nou te di ansanm avèk nou. Levanjil selon Matye, chapitre 16, vèsè 24. Li di si yon moun vle vini aprè m, se pou l renonse ak tèt li. Èske nou la? Bliye ki moun ke w ye pou w ka fè levanjil avè l. Paske Kris rele nou pou nou al nan syèl ansanm. Matye chapitre 16 vèsè 24. Alors Jésus dit à ses disciples, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, yes. Il se charge de sa croix et qu'il me suive. Et qu'il me suive. Èske legliz la la? Teyolojikman palan, chaje kwa yo, ki sa yo ye? Se sipòte moun ki pi fèb nan mitan nou. Èske legliz la la? Paske gen moun ki fèb vini la, vini ak de pye l gaye. Depi w manyen l, l ap tire de kout pye nan figi w. Èske legliz la la? Mesye a mande pou m sipòte l. Poukisa? Pou l rive nan faz kote n ap fè levanjil ansanm, nou nan menm nivo. Èske legliz la la? Pou nou nan menm nivo, n ap bay Bondye glwa. Gen anpil moun ki kite legliz, se akoz atitid moun legliz ki fè yo kite legliz. Kounye a moun sa yo kote y ap jwe bòlèt, yo nan plasaj, se sa k alamòd. Èske legliz la la? Paske nou pa sipòte yo. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Ann gade avèk mwen nan Jan chapitre 17, vèsè 20. Fò nou koute nou priyè ke Kris te fè pou legliz la avan ke l te moute nan syèl. Jan chapitre 17 vèsè 20 et 24. Et ce n'est pas pour eux seulement que je prie. Kanpe la, pastè. Jezikri montre atravè priyè li gen de kategori moun devan l. Èske legliz la la? Non sèlman li gen disip yo avè l, men l ap priye pou mwen avè w ki poko konn Bondye. Èske legliz la la? Se pa pou yo sèlman m ap lapriyè. Ale, pastè. Di, Mais encore pour ceux qui croiront en moi par leur parole. Èske w tande? Pou moun ki pral kwè nan mwen atravè priyè sa. Èske legliz la la? Sa vle di, Jezikri montre m ke avan ke m te konvèti, te gentan priye pou mwen la, pou m te la. Èske legliz la la? Se sa fè gen de moman w ap andire anndan levanjil ou ta chite, men priyè Kris la kenbe w. Èske legliz la la? Gen de moman w ap andire anndan legliz atravè moun ou chita bò kote l lan. Ou ta bay vag, kite sa. Men priyè Kris la pa mare w. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Si w bezwen, si w bezwen, si w bezwen yon bon anmèdan anndan legliz la w e pa janm vin di w sa. Èske legliz la la? Si pawòl la pran mete w chanje plas, pa kite legliz. Èske legliz la la? Paske viktwa a se pou moun ki rete soude avèk Kris. Èske legliz la la? Malgre y ap pale w mal, ou toujou la. Paske w konnen Kris ap di yon mo kanmenm. Anpil fwa nou pèdi, se paske nou aji. Èske legliz la la? Nou pa bay Bondye tan pou l aji pou nou. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Kontinye pastè. Afin que tous soient un. Afin ke tout moun ap priye pou yo yo. Comme toi, Père. Kòm ou menm, kòm ou menm Papa. Tu es en moi. Ou nan mwen. Et comme je suis en toi. Kòm mwen menm mwen nan ou. Afin qu'eux aussi soient un en nous. Afin ke yo menm, moun ap priye pou yo vin, yo vin fè yon sèl nan nou. Pour que le monde voit que tu m'as envoyé. Pou ke lemonn konnen ke se Bondye ki te voye li. Bondye beni w. Talè nou te di sa. Gen moun ki pa vle fè legliz, se akoz de moun l ap viv nan menm kay avè l la wi. Èske legliz la la? Sa koz de ou menm. Chak jou legliz, bib ou nan men w, Sentespri w nan men w. Èske legliz la la? Moun w ap travay bò kote a di l pa fè levanjil toutan, toutan e jan w ye a wi, rete. Èske legliz la la? Li di l p ap janm fè levanjil, li p ap janm konvèti. E l menm di l pi bon ke ou. Paske kondisyon wap viv la Bondye pa pran plezi ladan. Èske legliz la la? Ann di mèsi Seyè. E chak dimanch ki kote ou anndan legliz wap leve men w anlè wap chante pou la glwa de. Chante sa pa ou map di sa. Kwè depi w la, lavi w pa rèv a Bondye, menm lè wap vin chante. Paske Bondye pa, se cho wap bay. Èske legliz la la? Wap fè moun wè ou konn chante. Men chan, priyè a pa moute, gras la pa desann. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Jezi di papa m ap priye w. Se pa pou sa yo k devan m nan sèlman m ap lapriyè. Men m ap lapriyè pou osi pou moun sa yo ki gen pou vin konvèti lè a tande priyè. Ki priyè Kris fè? Se pou nou tout fè yon sèl. Èske legliz la la? Fè yon sèl nan abiman nou. Fè yon sèl fason n ap mache. Fè yon sèl fason n ap pale. Èske legliz la la? Lemonn ap konnen ke nou se pitit Bondye. Kounye a, mesaj pou nou ta preche lemonn, se yo n ap preche payen. Oh, se yo n ap preche kretyen. Èske legliz la la? Olye pou nou di masisi yo sispann fè masisi, Jezi bon, nou oblije preche yo anndan legliz. Èske sa la? Kounye a la, se wont wi. Kounye a, si yon nèg ap antre nan bafon, ou oblije pridan, paske ranje kò w, ranje kò w yon fason wi. Paske ou pa konn ki moun k ap gade w. Èske sa la? Se nan tan sa n ap viv. Nou menm, se pou nou fè ladiferans. Èske sa la? Pou nou viv kòm kretyen. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Adore ou Jezi. Adore ou Jezi. Se pou fè ladiferans. Pou moun wè Kris nan nou. Èske legliz la? W ap desann sou sa konte. E moun pa wè w non, se Kris yo wè nan ou. Èske legliz la? Ou pa ta renmen sa? Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Pran avè m Efezyen chapitre 4 pastè. Vèsè 2 e 3. Efezyen chapitre 4 vèsè 2 e 3 pou la glwa de Dye. Kanpe la, kanpe la. An tout imilite e dousè. Tout moun konnen imilite vle di desann. Èske se pa vre? Dousè. Pandan w ap desann, w ap apwoche avèk dousè. Èske se la? Èske se pa vre? Ann ale, pastè. Avèk pasyans. Avèk pasyans. Kanpe la. Pa mete w pi wo pase yon lòt. Èske se la? Dousè. Bib la di, une parole douce calme la fureur. Que votre parole soit remplie de grâce et assaisonnée de sel. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Avèk pasyans, ann ale pastè. Vous supportant. Vous supportant. Les uns les autres. Les uns les autres. Avec charité. Avec charité. Tande, tande. Ou wè gen moun ki chita la, li p ap janm levanjil. Li la, bib li nan men, chan desperans li, bon, pi kostim li menm, kòl nan kou. Èske se sa la? Li p ap janm levanjil. Labib mande pou sipòte l, pou l ka rete nan mitan nou. Èske se sa la? Paske lapawòl se yon epe a double tranchan. Èske se sa la? Ou ka pa ka chanje l, men depi l la, l ap tande lapawòl, Bondye ka pote chanjman. Èske se sa la? Konbyen moun ki kwè sa? Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Bondye ka pote chanjman. Paske si ou ka manyen l, l ap gaye. Èske se sa la? Labib mande pou sipòte l, pou jiskaske l rive nan faz de matirite pou l fè levanjil, pou l konvèti. Èske se sa la? Pou l retire kè di an an kè nouvo. Èske se sa la? Ann di mèsi Seyè. Kontinye pastè. Vous efforçant. Vous efforçant de conserver, de conserver l'unité de l'esprit. Par le lien de la paix. Èske m ka konsève yon bagay ke m pa genyen? Sa vle di, etanke kretyen, pou n konsève linite de lespri, fò nou fè lapè antre nou. Èske se sa la? M pa ka kretyen, piske m legliz ka pastè Ponyon, lòt la legliz ka pastè Benwa, nou pa ka antann nou. Sa pa vyen de Dye, sa se mouvman dyab. Èske se sa la? Paske nou p ap sèvi legliz pastè Ponyon, nou p ap sèvi legliz pastè Benwa, men n ap sèvi pou Kris. Èske se sa la? Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Se enpòtan, etanke kretyen, pou m gon lye kote m adore. On lye pou m resevwa fòmasyon. Èske se sa la? Ou pa ka kretyen. Gen anpil moun vin la, lè m vin la m wè yo. M pa gade yo non. Poukisa m pa gade yo? Paske yo pa ni, kòman m te ka di sa? Yo pa ni responsab chak dimanch wè yo nan legliz. Èske nou la? Chak dimanch yo nan legliz. Se pa anyen, se pa anyen ke yo vin regle. Yo montre, wè lè m vin la m wè yo, se pa anyen ke y ap regle pou Bondye. Chak, ou pa ka chak dimanch ou nan legliz. Kòman fè fòme? Èske nou la? Lè w mande Temwen Jewova yo, lè w mande Advantis yo, kisa w pral di yo? Ou pral di se yo pi bon, paske se yo k ap mache kay moun. Èske nou la? E m ap di nou, atansyon avè yo. Èske nou la? Atansyon avè yo. Paske se move grenn yo ye. Tout espri ki pa konfese Jezikri kòm Sovè e Mèt li, se fo espri yo ye. Ann di mèsi Seyè. Si w dakò pou Kris mèt ou, paske Kris se wout ki mennen moun nan syèl. E nou tout ka nan syèl, se pou pase pa Jezi, Jezikri. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Se Letènèl ki. Bondye. Se Letènèl ki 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 Bondye. Adore w, Jezi. Ouvri Bib nou avè m nan Mak chapitre 9. L'évangile selon Marc, chapitre 9, verset 38. N ap fini nan vèsè 42 pou la gloire de Dieu. Ban m bon kreyòl la. Ban m bon kreyòl la. Mak chapitre 9. Wi, ban m kreyòl la. Mak, L'évangile selon Marc, chapitre 9, verset 38 à 42. L'évangile selon Marc, chapitre 9, verset. Jan di l konsa. Kanpe la. Jan vin kot Jezi, li di Jezi konsa. À cette époque, se te Jan ki te pòtpawòl mesye yo. Èske legliz la la? Amen. Sa vle di nenpòt lè disip yo ta vle apwoche vè Jezi pou yo di l kèlke choz, se a Jan yo te premye adrese yo. Jan vin kot Jezi, li di Jezi konsa. Mèt. Mèt. Nou te wè yon nonm ki pran non ou pou chase move lespri. Nou te wè yon nonm ki pran non pou chase move lespri. Nou te vle anpeche l fè sa. Kanpe la, silvouplè. Nou te, ki sa l di? Nou te vle anpeche l fè sa. Èske chase move lespri se yon move bagay? Legliz, èske chase move lespri se yon move bagay? Non. Li, ok, libere yon moun se yon move bagay? Delage yon moun ki mare. Men ki pwoblèm Jan gen avèk nèg la k ap, ki pwoblèm li gen avèk moun enpeche l chase, delivre yon nèg? Èske nou sa la? Sa rele le sectarisme anndan legliz. Sa rele politik de klan. Èske legliz la la? Kontinye pastè. E paske li pa t ap mache avèk nou. Ou mèt kanpe la. Nou te vle enpeche l fè sa, paske li pa t ap mache ak ak kiyès? Avèk nou. Ki nou? Disip yo e Kris. Kisa Jezi di? Jezi reponn li. Jezi reponn li. Kite l non. Kite l non. Paske moun ki pran non m pou fè mirak. Moun ki pran non m pou fè mirak. Pa kapab pale mal apre sa. Pa kapab pale mal apre. Ann di mèsi Seyè. Ki pwoblèm nou genyen nan levanjil? Ki fè levanjil ap desann, nou pa ka fè pwa sou balans. Moun nan pa bezwen konn si w gen Kris, si w se yon moun ki konvèti. Kwa sezi w wè yo kwaze nan kafou a la, youn pral nan legliz la la, youn ap vin la yo pa di bonjou. Èske legliz la la? Ki rezon? Paske nou pa pral menm menm kote. Èske legliz la la? Espri dyabolik sa e pou nou retire l nan nou. Kris mande nou, se pou nou sonde lèzespri, pou nou wè si l vyen de Dye. M pa prale nan advantis. Èske legliz la la? Men m prale nan moun k ap adore dimanch menm jan avè m. Èske legliz la la? M ka zanmi yon moun k adore dimanch menm jan avè m. Èske legliz la la? Paske n ap tann le retour de menm Kris. Èske legliz la la? Èske m pa santi w la? Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. M pa pral chita avèk Temwen Jewova. Èske legliz la la? Men si m kontre yon frè nan kafou a la prale nan legliz pastè Benwa, m ap chita pale avè l. Èske legliz la la? M ap di l bonjou. Paske nou pral adore menm Mèt. Èske legliz la la? Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Jan w te vle enpeche jennonm nan chase move lespri a, libere kaptivite a, paske yo pa t ap paske nonm sa pa t ap mache avèk Kris. Èske se sa la? Li pa t fè pati gwoup pa yo a. Pa tande legliz la. Li pa t fè pati gwoup pa yo a. Li pa t chita menm kote avè yo. Fòmasyon, fòmasyon eleman sa pa t sòti menm kote avèk fòmasyon pa yo a. Èske se sa la? De ce fait, eleman sa pa ka gen Kris. Li pa ka chase demon. Se nou k ta dwe ap chase demon. Èske legliz la la? Se youn nan nou. Ann di mèsi Seyè. Kris, Kris reponn, li di pa enpeche l. Yon moun ki pran non pou chase demon, li pa kapab pale mal aprè. Konbyen moun ki tande pawòl sa? Yon moun k ap ki di l ap mache avèk Kris, li pa ka pale Kris mal. Li ka tonbe nan peche se vre, men sa se zafè li menm avèk Kris. Èske legliz la? M pa gen pou m okipe l de peche l. Gen anpil moun gen anpil moun ki nan peche aktyèlman la. Gen moun ki pot peche moun nan plis ke moun nan. Èske legliz la? Li pòte peche a. Lè moun yo vin la maten, m ap di yo chante kantik pa Brennan. Èske nou la? E l kwè l toujou kòrèk avèk Bondye. Paske li menm li pa peche. Alòske peche a se pa nan kò w li ye, se pa nan sa w tande a. Se nan kè w li chita. Tout sa k ap travèse kè li aji sou nanm. Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Anyen p ap chanje mwen di tou paske li fin pran kè mwen. Pran kè mwen ak plezi. Pran yo, pran yo tout e tout. Ban mwen, ban mwen Jezi prensye Sovè. Kanpe sou pye w, kanpe sou pye w. Li pi dous pase yo. Jezi pi dous. Pi dous, pi dous pase tout. Li pi dous. Pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen Jezi prensye Sovè. Li pi dous pase yo tout. Èske fè m santi gen moun ki pot Bib la, men pa anyen sa vle di? Èske li la? Bib la nan men w se wo plas epi mal pase pa anyen. Èske li la? Ou kouche ak gason, kouche ak fi, jan w vle. Pou ou pa gen anyen ki chanje nan ou. Se sa Bondye ap di Bib la. E pa gen moun ki santi nan kantik sa jounen jodi a, Bondye ap rele w nan kantik la. Paske plas ou a e pa plas pa w. Èske li la? Kite lemonn ap fè l. Kite lemond jwe bòlèt. Moun nan ki jwe bòlèt pi mal pase pa yo. Èske yo jwe pi gwo bit, pi gwo kòb? Èske legliz la la? Amen. Ou pa ka legliz, fiy bòlèt toujou nan pòch ou. E w ap preche, ou montre moun ou konn mande kè tout moun. Mesye ap rele w maten. Li lè pou bay Bondye, bay Bondye vi w. Paske gon malè pandye sou tèt ou. Ou pa ka penetre nan tout afè legliz epi lavi w pa dwat. Ou konnen w pa regle anyen se ou pa dwat. W ap fè mouvman, fè moun wè w. Levanjil pa gen fè moun wè. Se pouse pa lespri. Lè w kanpe la w pale se vre moun pa beni paske pa gen gras. Amen. Maten lese ap rele w. Pi dous, pi dous pase tout. Pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen Jezi presye Sovè. Li pi dous pase yo tout. Jezi pi dous. Jezi pi dous pase tout. Li pi dous. Pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen Jezi presye Sovè. Li pi dous pase yo tout. Aleluya. Aleluya. Thank you, Lord. Hallelujah. Mèsi Seyè. Èske l pa pi dous pase yo tout? Konbyen moun ki regrèt kote la maten an? Amen. Hein? Pa gen moun ki regrèt? Konbyen moun ki kontan te la maten? Amen. Amen. Aleluya. De tout fason, m pa t wè ansanm avèk evanjelis lan avan. Se la mwen kontre ansanm avèk li maten an. M pa t pale avèk li nan semèn nan, pou m te plenyen ansanm avèk li. Amen. Men m preche levanjil la, pa vre? Amen. Anpil nan bagay ke li di nou la, nou te tande dimanch pase, pa vre? Nou te tande tout semèn nan. Amen. Donk, sa fè nou santi ke, donk, e se yon sèl espri, pa vre? Amen. Donk, m kontan dèske m te obeyi. Donk, m pa t di mwen ki te preche maten an, e konsa l ye. Donk, m te di l pran libète li, e nou santi ke nou beni, pa vre? Amen. M kwè ke nou pa gen anyen pou nou ajoute, pa gen anyen ke n ap retire. Ann nou kanpe ansanm pou ke nou kapab tèmine. Pa bliye sèvis vandredi swa. Donk, vini, e priyè samdi maten. Fè efò! E sèl dimanch lan pa sifi pou adore. Amen. Alelouya. Mèsi Seyè. Yon mesaj frè Pon. Priye Seyè, fè nou pase yon semèn beni, prezève nou, pwoteje nou, gade nou. Pa bliye priye pou sè Esther avèk pastè Rosemond, Florida. Amen. Gen plizyè moun ke nou pa wè maten an. Priye pou yo menm, frè Élisée. A Georgia, ok. Sa yo nou pa wè, rele yo. Amen. Rele yo. Konbyen moun ki pran retrèt la aprèmidi, aswè, aprèmidi sa? Amen. Pa bliye priye pou sè Régine. Amen. Li bezwen èd li, Senyè. Amen. Priye pou mwen tou. Frè Reben. Avèk madanm mwen. Frè Sègo ki Ayiti. Amen. Sè Kendall bezwen priyè. Amen. Sè Jacques. Amen. Esther, sè Mélodie. Amen, amen. Le Seyè tande. Li wè rekèt yo, li wè men yo. Alelouya. Papa, mwen pran pou devan nan moman sa, Senyè. Nou leve chaken de yo menm devan. Yon rekèt espesyal. Tanpri, Senyè, nou mande w pouvwa, Senyè Bondye, a bezwen yo. Nou mèsi, Senyè, pou levanjil, pawòl ou maten an, Senyè. Pèmèt ke pawòl sa yo, Bondye, kapab jème nan lavi pitit ou yo, Senyè. Ke yo kapab pwodui fwi, Senyè, dans le nom de Jésus. Pou evanjelis Hérold, Senyè. Kapab beni, Senyè, mon Dieu. Beni sa ke l ap fè, Senyè. Beni pou fanmi, Senyè Jésus. Alelouya. Gras Élisée nan Georgia, Senyè Jésus. Alelouya. Pou Eben, Senyè, pou les prières. Pran swen yo, pouvwa yo, Pè. Dans le nom de Jésus. Alelouya. Oh, Alelouya. Ou mare kamera, fon ti avanse. Fon ti. Ann nou salye youn lòt. Ann nou di yon sèl kò. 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 ok. Enben, yo kontan pou nou tou. Yo kontan pou nou tou. Yo kontan pou nou tou. Sa k debloke nou la, pastè? Pwoblèm bagay la bay la, nou bezwen chanje panèl la. Oh. Ye, m te rele teknisyen di se on pye k gen la. Sa vle di, gon pye k pa antre. Sa vle di, la ta sipoze gen 200, 200 konbyen? Se 122 yo jwenn. Oh, shoot. Sa vle di, gon pye, fò m rele Double Énergie, men panèl mwen an twò ansyen. Fò m chanje panèl la anvan. M pa twò non vle fè kòmè, wi. Everything is okay? L ap fè jènjan. Ok. Ou pa wè si se li. M pa wè w lontan non, but Ay, ay, ay. Te m fè ti entèvyou, mesye. Te m fè ti entèvyou, mesye. Ou konnen nou sou YouTube. If you check me up to Webbins Pierre Louis, you're gonna see all everything we done. Even though when you was in the church, you're gonna see it. Call friend in Haiti and everywhere. Check, pou tcheke nou sou YouTube and First Baptist, First Gospel Haitian Church. First Gospel Haitian Church, okay? All right. Yes. Huh? Machin mwen? M t al mennen madanm nan entèvyou la, epi gon lòt ki te frape l. M t al pran li a. Pandan l fin frape la, m pa konnen sa k pase lè m al start li, li won't start. Yè lè m al pran l pou tounen al rale l, men avan m rele tounen m al gade, yon sèl kou klè m wè l start. M pa konn sa k te pase. Hein? Non, m gen plizyè. M gen plizyè. Wi. Ebyen, mèsi pou te gade pou mwen menm tou. Ok. Fè m yon favè, Jefo. Fikse kamera sa sou mwen, m fè dènye fen an. Se mwen rele Weddens Pierre Louis, se operatè kamera pou First Gospel Haitian Church. Si w ap tcheke nou sou YouTube la, so ale nan First Gospel Haitian Church, so ou kapab wè nou sou YouTube la. Mesaj la trè bèl. Nou mande friend and friend k ap gade mesaj sa, pou fè mesaj la pase si yon lòt friend, rele friend ou, fè l konnen sa. Ayiti, Kanada, toupatou, an le mond antye, k ap gade mesaj sa jodi a, fè l pase, paske se yon trè bon mesaj pou nou tande a chak moman ke nou nan moman tristès, a chak moman ke nou nan moman nou pa kapab sipòte ankò. Sa se mesaj pou konsole nou. Once again, my name is Pierre Louis Weddens, operator, First Gospel Haitian Church. It's good?